Morena! ¿Qué pasó, Morena? M konnen anpil nan nou ki an Repiblik Dominikèn, si nou t ap chwazi yon peyi pou nou viv, nou pa t ap chwazi l. Anpil nan nou, nou an Repiblik Dominikèn de fason sikonstansyèl. E mwen menm, m te pase la, se pa moun k ap di m jan sa te ye, men m gen temwanyaj de sa. M konnen gen nan nou tou ki ale, se afòs ke peyi nou pa bon, bagay yo yon ti jan rèd, men gen nan nou ki ale pou al lekòl, pou al viv. Men jan ke bagay yo vin tounen pou nou an, bagay la yon ti jan vin konplike pou nou. E anpil nan nou, nou fè anpil dilijans, nou fè anpil bagay pou wè si nou ta rive soti, kite peyi a, men ki pa fasil. M okouran de sa k ap pase yo e m aprann e m fè nouvèl, m tande, m wè. M konnen pèsonn pa t ap santi l konfòtab ak volim presyon sa ke mwen menm m te gentan konnen jan bagay yo te ye. M ap swete anpil nan nou kouraj. M ap swete ke Dye toujou kanpe avèk nou. Malgre nou pa gen pèsonn nan peyi nou pou ta defann nou. E vwa nou genyen ki pou ta rele pou defann nou yo, yo twò fèb. E m konnen gen anpil nan nou, malgre bagay la te kapab rèd jan l rèd, imigrasyon pa ka voye n Ayiti. Sa m kwè l. M kwè l gen moun imigrasyon pa ka depòte. Paske li an Repiblik Dominikèn, se Dye k mete l la, e se Dye k gon wout li pral fè avè l, imigrasyon pa ka depòte l. E si ta gen pou yon depòtasyon de fason masiv, li t ap dènye moun k ap kite Repiblik Dominikèn. M konnen sa. Men, m ap swete nou plis pridans. M ap swete nou plis vijilans. Evite al fè fas kare si yo gentan pran w kòmsi w ap goumen, fè fòs, w ap viktim de fwa. Evite sa yo. Si yo gentan pran w, nou konnen bagay lan deja. Se aksepte, si yo negosye, negosye. Si yo pap negosye tou, aksepte tounen lakay ou. Aprè, w a fè demach pou w swa ale nan nenpòt lòt peyi oubyen pou w retounen an Repiblik Dominikèn. M konnen bagay yo. Gen anpil nan nou yo pran pitit nou lekòl, nou kite yo dèyè, madanm nou nan yon kay, etc. Nan tout bagay sa yo, m ap ba w kouraj pou m di w, se pa ko fini e se pa fini pou ou. Dye gen kontwòl. E si Dye aksepte yo depòte w, li gon plan pou ou kanmenm. E l konnen kisa l pral fè avèk ou. Sa k ap priye, priye, men ou menm ki an Repiblik Dominikèn, fè anpil pridans. M konnen anpil nan nou ap soufri, men, annatandan, se kouraj e priye m ka priye pou nou sèlman. Bondye beni nou.